mesye, non pa m se Cecilien Saül. Pou moun k ap gade videyo mwen pou la premyè fwa, ebyen m ap di nou byenvni sou chanèl lan. E si nou potko abòne a chanèl la, m ap envite nou fè sa paske n ap jwenn anpil bagay enpòtan ki gen a wè avèk antreprenerya. Si ou se yon antreprenè, si ou vle devni yon antreprenè, ou kapab swiv nou sou chanèl sa. W ap jwenn anpil konsèy, anpil videyo ki baze sou antreprenerya. E nou gen anpil lòt konsèy tou n ap pote pou ou nan tout lòt sans ki kapab pèmèt ou reyisi lavi ou. Ebyen, jodi an videyo ke nou pote pou ou, se 7 etap nou pral ba ou la pou w swiv pou kapab verifye si pwojè ou an ap reyalize. Ebyen, se nou espere ke ou disponib. Mwen panse si ou te genyen yon fèy blanch, yon plim, sa t ap itil ou kanmenm. Paske etap nou pral ba ou yo, yo trè enteresan, men tout fwa ke ou s on moun ki vle chanje vi ou nan domèn antrepreneryal la. Ok, mwen konnen gen anpil moun k ap gade m la ki deja abòne chanèl la. Konsa tou, sa ka rive ou menm k ap gade videyo sa la, se pou la premyè fwa w ap gade videyo mwen sou chanèl la. Se sa k fè m ap oblije mande ou pou poze videyo a pou kèlke segonn e klike sou ti klòch la, yon fason pou chak lendi pou kapab resevwa yon nouvèl videyo de chanèl sa. Ok. E èske ou panse pwojè ke ou genyen an pou kreye an antrepriz ke ou anvi kreye a, èske ou panse pwojè sa li reyalizab? Èske ou ka gade ou ka rete konsa pou gade pou di pwojè sa m genyen an li reyalizab? Ebyen, nou pral ba ou 7 etap, yonn apre lòt, ki pou moutre w si pwojè sa li ap rantab ou non. E nan pwochèn videyo n ap gen pou n pote pou ou, n ap fè yon egzèsis avèk ou, kote ke nou pral prezante w yon antrepriz ki te kreye etap pa etap, epi alafen yo pral montre w ke antrepriz lan pa posib. Ou menm, si w gen yon pwojè nan tèt ou, ebyen avèk 7 etap sa yo, w ap pral kapab detèmine si pwojè sa a li posib oubyen si l p ap posib. Si pa egzanp ou se yon salarye, swa ou gade w wè w sou pèdi travay, oubyen ou gade w wè nan travay la ou p ap regle twòp bagay ki serye. Bon, ou sanble yon lajan, ou t ap sanble yon lajan oubyen ou gen yon mensòl w ap touche, ou di bon pa gen pwoblèm ou pral kreye pwòp antrepriz pa ou. Ebyen, mwen panse ke w gentan gen ide a nan tèt ou deja. Ebyen, gade videyo sa jiska lafen, epi w ap kapab swiv demach yo pou w kapab gade si pwojè sa w genyen nan tèt ou an, èske li ap rantab ak si li p ap rantab. Ok? 7 etap yo ki sa yo ye? Se, premyè etap lan, se detèmine vòt pwen mò pèsonèl. Lè nou pale de pwen mò pèsonèl, ki sa l ye? Sa vle di se depans familyal ke w genyen pou yon mwa. W adisyone tout depans ke w genyen. Sa vle di, ou konn sa k rele, ou konn, lè yo pale de depans, se tout depans enkonpresib. Sa vle di, depans ke w pa ka pa fè, depans ki obligatwa. Sa vle di nouriti, tankou gaz, telefòn, tout sa ke w konnen ke w bezwen, ou pa ka viv san yo, ki obligatwa, ou adisyone tout paske ou konnen ou gen bezwen yo pou fonksyone. Ok? Ebyen, lè w fin adisyone tout depans ou konn fè chak jou, epi la, ou mete, ou ekri li yon kote, sa vle di ou konnen, pa egzanp, ou gen dwa konnen w ap bezwen 25 mil goud pou yon mwa. Sa se yon egzanp. Oubyen 30 mil goud, 50 mil goud, sa pral depan de nivo de vi ou menm k ap gade videyo a. Lè w fin ekri tout depans yo totalize, sa vle di si se 50 mil goud ou bezwen, ebyen antrepriz oubyen pwojè ke w genyen an, li ta sipoze ba ou 50 mil goud minimòm chak mwa. Si pwojè a pa ka ba w 50 mil goud chak mwa, sa vle di pwojè sa a ou tou gentan wè li pa reyalizab. Paske se pou kapab reponn avèk bezwen pèsonèl ou w ap kreye yon antrepriz. Ebyen, sa pral depan, ou gen dwa, si tout fwa ou wè pwojè sa pa posib, li pa ka reponn a bezwen ke ou genyen, ou ka toujou chanje pwojè, men sa k pral fè w wè sa, se lè w fin swiv demach sa yo m pral ba ou an, kounye a la k pral montre w ke pwojè sa a, li reyalizab oubyen li pa reyalizab. Yon pwojè reyalizab se lè ke li ka reponn avèk bezwen pèsonèl ou. Li pa reyalizab se lè ke li pa ka reponn a bezwen pèsonèl ou. Ok? Dezyèm etap, konèt la rentabilité moyenne de l'activité envisagée. Sa vle di, ou gen nan tèt ou pou kreye yon aktivite, fòk omwen ou gen yon ide de aktivite sa deja. Paske sa ka rive se pa ou menm ki pral kreye aktivite sa pou la premyè fwa. Gen dwa gen yon moun ki te gentan kreye l deja. Oubyen yo si nan mache kote ou pral kreye antrepriz lan, sa ka rive pa nan mache sa poko genyen tip dantrepriz lan w ap kreye an, men li posib pou nan yon lòt mache diferan genyen yon antrepriz ki te kreye sou menm fòm, sou menm tip lan deja. Lè sa, fòk ou al chèche gen dè enfòmasyon sou antrepriz lan ki te kreye deja. Apati de la, w ap vin genyen dè konesans sou tip dantrepriz lan ou antreprann lan. Answit, ou pa bezwen, sa ka rive ou gen dwa pa bezwen deplase, men genyen dè sit ki disponib pou ba w dè enfòmasyon sou antrepriz ki kreye sou menm tip daktivite ou an. Twazyèm etap. Twazyèm etap lan ki sa l ye? Ou dwe konnen pozisyon oubyen yon pa de mache ki disponib pou ou, pou antrepriz ou an. Sa vle di, ou pa ka jis met nan tèt ou gen yon mache la epi ou pral vin avèk yon antrepriz ou lage ladan. Fòk ou konnen èske gen yon pa nan de mache, yon pa nan mache a ki disponib pou ou. Oubyen, menm lè se pa pou ou, men sa vle di Kantite pa de mache ki disponib pou fòm antrepriz oubyen pou tip dantrepriz ou vle kreye a, fò w gade a ki pousantaj li ye. Apati de la, li menm pou konnen èske ou ka vin sou mache sa oubyen èske ou pa ka vin sou mache sa. Kisa sa vle di? Ebyen, li pi senp, tankou nou menm k ap viv ann Ayiti, pou w reponn a kesyon sa, ebyen w ap jis ale sou sit IHSI, epi w ap l ap pèmèt ou wè nan tout zòn, tout depatman, epi l ap ba w done sou tout mache yo, epi sou tout tip dantrepriz yo, epi kounye a la ou pral gade ki pa de mache ki disponib pou chak tip dantrepriz ki diferan. Pa ou wè? Sit lan se IHSI. Katriyèm etap ke w dwe swiv se analize rapidman les données de la population ke w vize a. Sa vle di, ou genyen yon zòn ke w pral kreye yon antrepriz ladan, ebyen, ou te sou sit IHSI an ki ba w de done sou popilasyon an, sou pa de mache ki disponib, ebyen, menm sit sa ankò, pa rapò a resansman ke li fè chak ane sou popilasyon an, ebyen, non sèlman sou popilasyon an, sou tip dantrepriz ki genyen, ebyen, l ap pèmèt ou konnen zòn sa konbyen moun li genyen e konbyen moun li genyen k ap travay. Wè, apati de la, ou pral konnen tip de moun k ap travay yo, ki pouvwa dacha yo, konbyen yo depanse pa mwa pou yo achte tip de pwodui ke w ap vin vann nan, paske, pa egzanp, yon moun k ap vann, ann pran egzanp yon moun ki deside vann krèm, men w ap vann krèm nan, yon krèm ap vann 1000 goud, yon egzanp, Si w ap vann krèm nan 1000 goud, sa pral depann de salè moun yo, moun yo gen dwa se de twa grenn moun ki enterese a krèm nan, paske lòt moun yo, salè yo pa reponn pou ke non sèlman pou yo depanse pou bezwen enkonpresib yo, epi pou y ap al nan krèm ki petèt, selon mwen, se, ki petèt pa twò enpòtan pou yo. Sa vle di yo gen dwa bezwen pou yo rilakse yo, men se pa li menm ki obligatwa pou yo. Wè, sa pral depann de tip dantrepriz ke w genyen, w ap met sou pye a, tip dantrepriz ou anvi kreye a. Lè sa kounye a la, ou dwe analize done ki sou sit IHSI yo pou gade ki kantite moun ki nan popilasyon nan milye ke w dezire a, ou sible a, epi fò w gade tou kantite moun k ap travay e twazyèmman fò w gade nivo de depans moun sa yo atravè de pwodwi oubyen sèvis ke w deside ofri yo a. Sou sit sa a, w ap gen aksè pou gen tout enfòmasyon sa yo. Senkyèm etap ke w dwe swiv se apreyande la sitiyasyon konkiransyèl. Ou konnen chak mache toujou genyen moun k ap vann swadizan yon pwodwi ke ou de oubyen yon sèvis ke ou menm ou gen nan tèt ou. Paske sa ka rive nan mache a se pa ou menm k ap vin avèk pwodwi sa, pwodwi sa gen dwa te la deja. Se pa ou menm k ap vin avèk sèvis sa, sèvis sa gen dwa te la deja. Men sa pa vle di tou, menm lè te gen pwodwi sa yo la deja, ke ou menm ke w pa ka vin avè yo. Lè sa a, ou menm, fòk ou analize moun ki la deja yo k ap ofri menm sèvis oubyen menm pwodwi ke w gen nan tèt ou an. Lè sa kounye a la, lè w vin konnen tandans, fason yo menm y ap vann, y ap ofri pwodwi sa oubyen sèvis lan, ou menm ou pral amelyore sa, ou pral pote dè chanjman, ou pral pote nouvote nan pwodwi w lan pou pèmèt ke yo, kliyantèl lan fokis sou ou ke yo menm ki te la deja. Paske si moun nan te la deja, l ap ofri yon sèvis, l ap ofri yon pwodwi avèk lejète, ou menm ou pa ka vini pou vini avèk menm lejète a, fòk ou gade feblès ke yo genyen, epi ou menm pou pote plis chanjman, pou pote plis avantaj pou kapab kapte kliyantèl ki sou teren an. Ok? Sa vle di ou pa ka panse kreye yon antrepriz san ke ou pa panse avèk 2 pwen sa yo. Ki panse fò w konnen bidjè kliyantèl la, moun ki nan zòn nan, moun kote ke ou pral ofri sèvis oubyen pwodwi an. Fò w konnen bidjè yo, ki nivo bidjè yo. Fòk ou konnen konkiran dirèk, endirèk yo, ki jan yo evolye. Fòk ou chèche gen enfòmasyon sou yo. Apati de la li menm pou konnen ki jan ke ou dwe vini sou mache sa. Ok, m panse nou konprann, nou konprann tout sa nou di la yo. Pa bliye, nou genyen, si w gen kèk bak kesyon ou vle poze nou, ka toujou ale nan kòmantè, w ap ekri epi n ap reponn ou. Si tout fwa son lòt videyo pou n fè pou nou pale plis de menm nan menm sijè a, nou gen dwa fè l. E pa bliye nou di w nou se konseye, nou la pou n bay konsèy, e tout fwa tou, ou ka toujou, depi w ekri nou, pou kèlkeswa domèn nan, nan kesyon antreprenerya a, nou prè pou n ede w. Setyèm etap pou n fini, se lè w fin genyen tout enfòmasyon, ou fin fè tout rechèch ke w dwe fè. Wè, kounye a la, ou pral analize done sa yo pou w gade èske si antrepriz lan rantab oubyen èske li pa rantab. Èske l ap rantab oubyen èske l p ap rantab. Èske l ap reyalizab oubyen èske l p ap reyalizab. Pa bliye nan kòmansman videyo a m te di nou pou yon pwojè reyalizab fòk li reponn avèk bezwen pèsonèl ou. Bezwen pèsonèl sa vle di se pwen mò nou te esplike w nan premye etap lan. Tout depans ke w genyen yo, èske antrepriz lan ka kouvri yo? Wè, si depi okòmansman ou santi antrepriz lan, lè w fin swiv tout 7 etap sa yo, ou wè antrepriz lan pa ka kouvri. depans pèsonèl ou, ebyen pa, ou dwe, ou gen 3 bagay ke w ka fè. Premye an, se swa ou modifye pwojè a, dezyèm nan se swa w al chèche yon lòt aktivite pou kapab ranfòse revni pwojè a ap ba ou, oubyen ou chanje pwojè a w al nan yon lòt mache. Wè, se konsèy sa a mwen te pote pou nou pou setyèm etap lan, toutfwa ke ou estime ke pwojè ou an pa rantab. Mwen panse ke si w fin gade videyo a, ou swiv tout etap sa yo pou demare kèlkeswa tip dantrepriz ke w vle a, sa vle di lè nou di antrepriz, kèlkeswa sa w ap fè a, ou gen yon depo ou pral kreye, sa vle di ou pral met pwodui a ladan pou vann, ebyen ou se yon antreprenè, fòk ou byen jere antrepriz ou an. Sa vle di tout antreprenè dwe gen fòmasyon sou kesyon vant, sou kesyon pwodiksyon. Nou espere ke ou te kontan gade videyo a e w ap pataje li avèk zanmi ou. Answit, si w gen moun ki bezwen enfòmasyon, ki bezwen konnen plis nan kesyon antreprenerya, ebyen ou kapab ankouraje yo vin abòne a chanèl lan pou yo kapab swiv konsèy nou yo chak lendi ke nap pote pou ou nan domèn sa. Mèsi bokou, bye bye, a la pwochèn, pa bliye ke nan pwochèn videyo a nap vin avèk yon egzèsis ki tou fèt kap moutre ou kijan pou fè kòmsi tout demach yo klè. La, jodi an nou ba ou teyori, ebyen nan pwochèn videyo nap vini an, nap vini avèk pratik pou ou. Ok? Ebyen nou espere ke wap abòne chanèl lan, wap pataje videyo a, epi wap ale nan kòmantè a si tout fwa ou ta anvi ekri nou pou di nou sa ki ou estime ki ke ou ta dwe di nou, swa pou mande konsèy, oubyen pou di nou ke men sa n ta dwe di nou pa dwe di, nou pa gen pwoblèm ak sa, nou prè, nou prè pou n kolabore. Mèsi bokou, bye bye a la pwochèn, n ap tounen lendi si Dye ve, n ap tounen lendi si Dye ve pou yon lòt videyo sou chanèl sa. Bye bye.